September we met. I could tell by your smile. Bonjou, bonswa fanatik Benson Senatus yo kòman nou ye? Sa depan de lè nou pral gade videyo a. Jodi a mwen deside m pou m prank yon zanmi m, ebyen nan prank sa mwen pwal moutre nou kòman nou ka prank nenpòt zanmi nou. Paske zanmi m nan toujou pale li di m pa gen moun ki ka prank li. E m konnen li nan wout li pwal vin lakay mwen. Menm kote a, mwen pral tou di l me sa mwen te aprann li di sou mwen, li pral sezi, li pral di m, li, e l konnen l pa t janm di anyen sou mwen, e mwen menm se prank m ap prank li, m ap sere kamera a yon kote, li p ap konnen si gen kamera la, koulye a lè l ap diskite ansanm avè m, koulye a mwen menm pral di se prank m t ap prank li, se pa t yon bagay nòmal. Ebyen, an nou swiv, an nou swiv, rete an silans, m ap mande ou menm ki pral gade videyo a, ki pral koute videyo a, si w renmen ide a, abòne avèk chanèl Benson Senatus, kite yon jèm anba videyo a e fè yon kòmantè e pataje videyo a avèk yon zanmi w e envite yon zanmi w abòne avèk chanèl la. Ok, mèsi, ann swiv. La, la mwen pral moutre nou kòman mwen pral prank zanmi m nan. Misye se yon atis, li gen yon ti non atis Shelo. Mwen pral rele l pou m konnen ki kote l ye, epi lè l prèske rive, mwen pral sere kamera a pou l pa wè kote kamera a ye pou m ka prank li. Rete swiv, nou pral wè kòman m pral rele l. Hello. Hello. Atis atis mwen, sa k ap fèt la? Ok, ok, m kontan tande w. Baz, ki kote w ye la menm? Ah, m panse w nan wout, m panse w t ap vin kote m nan la koulye a wi baz. Ebyen pa gen pwoblèm, nan konbyen minit ou ka rive konsa? M konnen w sou machin, ou sou machin, w ap rive koulye a? Ah ebyen ok. Ah ebyen poze, poze baz m ap tann ou. Dakò. Ok dakò baz. Tchaw. La, misye deja nan wout, li pral vini koulye a, m pral sere kamera a yon kote, li p ap konnen si m pral prank li. Nou pral wè. Pow! Yeah! Ah, ki tout ya la, wawa. Ou atis mwen, sa k ap fèt la? Sa Konnen nou poze. Sa k ap fèt la? Respè pou ou, baz. Mwen poze la, wi. Yeah, ou ka chita, chita sou kanape a la, baz. Apre sa menm, sa k ap di menm? Ah, ou konnen nou la, nou dousman, baz. Mwen poze la menm. Monchè, m byen kontan w vin la, baz, paske. Ou konnen m pa ka pa pase nan kay la. Non, m konnen sa. M konnen sa, men m pral pete fyèl ou la, paske m aprann ou di yon bagay sou mwen, m pa t janm panse sa, baz, paske jan bagay la rive, ou konnen ki nèg mwen ye, mwen m s on nèg, jan bagay la tonbe a, m ap bare l tou brèf, m p ap kite w menm debouke, m ap tou foure l nan kòsaj ou, paske m aprann ou di yon bagay de mwen, paske m pa t janm panse sa e m pa t janm wè sa nan ou menm, paske nou gen yon valè tan nou gen ansanm n ap viv, se koulye a pou w ka rele madanm mwen pou chwazi pou di yon bagay de mwen, monchè m pa t janm panse sa de ou menm baz. Anben nan sa l ye la baz, pase m pa kwè menm, m pa kwè kisa m ka di sou ou menm ki te ka deranje w, ou konprann sa m di w la, pase menm dat nou ansanm, ou konprann sa m di w la. Baz, koute byen, mwen m pa ka fè manti sou ou. E m te kwè nan ou, e m konnen w pa konn bay manti. Men jounen jodi a la, Madanm mwen di m, ou di l, nan sa m pa ka kont madanm mwen, se ou m ap kont. Nan sa w di e nan sa madanm mwen di, nan jan l esplike m nan, m wè ou di sa. Bon, bon, mesye Benson m pap ba w manti, sa se relasyon nou yo bezwen kraze, pase lè m tann dat m byen avè w, sa s on manti li ye, pase mwen m pa ka di anyen k sou ou, ou konprann sa m di w la wi, e Bondye sèvi m temwen, ou konprann, m pa ka di anyen sou ou baz, ou konprann sa m di w la wi, men kòm mwen poko konn kisa, ou konprann sa m di w la, m ta renmen w di m kisa. Yo di m di madanm mwen sou ou, ou konprann sa m di w la? Ok, baz, paske madanm mwen di m, ou di l depi m isi, mwen tèlman fè vagabon, mwen tèlman ap pran plezi m, men m voye m pa voye ba li pou m okipe l, se tèlman mwen menm ap fè vagabon. Se sa madanm mwen di m ou di de mwen, mwen m pa t janm panse sa, e m konnen m pa, e m konnen m pa ka, mwen pa t sa. Ah Stevenson m pap baw manti moun sa baz li fè manti baz paske m pa janm pale sou konsa baz m vrèman fache la paske tann dat nou byen moun nan e kraze li bezwen kraze zanmitay nou baz ou konprann sa m diw la e kraze li bezwen kraze zanmitay nou baz si m byen avèw m pa kwè ou te ka rele m menm si yon moun ta di m di yon bagay sou ou men m pa kwè ou te ka rele m baz pandan m vin lakay ou a la epi se lè sa pou ap di m men sa m di sou ou bagay sa yo, ou konprann sa m di w la, nou pap ka zanmi ankò, men m pa kwè sa te ka rive la baz. Ou konprann sa m di w, pase m pa gen anyen sou ou, pase m vrèman fache, ou konprann sa m di w la wi. E baz, antoulèka, mwen menm, mwen pa gen pwoblèm ansanm avè w, kòm madanm mwen pa la pou le moman, Kòm ou vin lakay mwen se vre, mwen di w sa, kòm ou demontre m ou fache, e madanm mwen pa la, yo pa konn jije yon sèl moun, alò kit n ap retounen jije sa apwè, men kòm ou demontre m ou pa kontan e mwen menm 4 fwa pli pa kontan ke w. Mwen menm pase m, m vrèman pa kontan baz, pase men si e vle w pa vle m pase la ankò, men sa m di w la wi, m ka pa pase lakay ou ankò, ou konprann sa m di w la wi, men apre w di m konsa, madanm ou di, M di l se si se lòt bon bagay sa yo, non, sa pa janm fèt. Ou konprann sa m di w la? Ebyen baz, si se konsa li vini, se konsa n ap pran l, n ap pran l jan l vini an, paske se pa mwen k t ap vle, paske jan w di a, jan madanm mwen di a, paske ou di l vre baz. M pa kontan, pase, mwen pase yon moun menm si w te wè moun nan fè yon bagay, Ou pa fèt non pou al rakonte. Ou konprann sa m di w la? Bon, mwen menm tann dat m byen avè w, e m pa janm di anyen sou ou, e pa jounen jodi a la pou m ta rele madanm ou, dèske madanm ou vini jwenn pou m ta rele madanm ou pou m ta di w konn fè vagabon, konn fè va e vyen, ou konprann? Non. Ou konprann sa m di w la wi? Epi la, yon moun ka chache ap divizyon pou l chache divize nou tèlman li wè nou byen. Ou konprann sa m di w la? Bon, kòm ou di m sa, m kontan tou, ou konprann? Men paske m te konn pase la, bon, m dakò, mwen sa m di w la, men m pap twò rete non, paske sa w di m nan li vrèman nève m, mwen sa m di w la wi, mwen, m prale, m prale lakay mwen. Atis mwen pa gen pwoblèm. Antoulèka, kòm ou toujou di pa gen moun ki ka prank ou, mwen te sere kamera a, se prank m tap prank ou back. Se pa vre, se pa reyalite m te ye. Ou ta di m sa monchè, ou ta di m sa monchè, ou ta di m sa monchè, kot kamera ye la? Papa, men kamera baz, ou wè baz. Ah, mesye! M pran w baz, wi. Ah, ou ta di m sa monchè, ou gentan fè m fache la papa.